Hi, kijan nou ye? Ann vin fè kònè ansanm. Haitian appetizer. Pou n kòmanse, n ap bezwen 2 cup flour, n ap bezwen 2 jaune ze, water, salt, beurre, beurre ki pa sale. 2 ti baton beurre sa yo, se li menm ki vin bay youn, ok? Nou, n ap mete bòl nou an nan farin, n ap kraze beurre lan avèk farin nan pou l ba nou yon texture granuleux. N ap mete jaune ze nou, n ap pran dlo nou, n ap mete sèl la ladan, epi n ap mete, melanje yo ansanm pou pat lan ka vin bay texture sa. N ap mete nan papye film pandan 30 minit nan refrijeratè pou nou ka, apre sa, pou nou ka abese pat nou an. Ok? Byen abese pat nou an pou li ka inifòm. Ok? Kounye a n ap bay fòm kònè an. Ok? Apre sa, n ap pran bòl, n ap mete lwil doliv pou nou pase l sou kònè nou an. Epi, n ap wè ke se mwen menm k ap woule pat la sou kònè an. Tout bagay la se pasyans, lanmou, epi tout bagay ap byen, byen, byen soti. Epi apre sa, m ap pran yon bòl, m ap mete jaune ze ladan, epi m ap pase l sou kònè yo, m ap mete l kònè m nan anba fou a 350 degre pandan 30 minit. Epi gade, gade kònè nou an, jan li byen soti. Easy peasy. Epi fòs ki ladan nan, rete branche pou pati 2 a pou m ka aprann nou fè l. Pa bliye abòne, pataje, like, mwen renmen nou. Bye bye!